Kòman pou aktive Google Assistant nan telefòn ou? Pou m kòmanse, m ap salye chak grenn moun k ap gade videyo sa. Mwen di nou byenveni sou chanèl pa nou an Jacode News Production. Mwen pote yon videyo pou nou jodi a, mwen pral montre nou kòman pou nou aktive Google Assistant nan telefòn nou pou lè n ap lanse yon rechèch, nou p ap bezwen ekri nan ba de rechèch Google la, n ap bezwen pale sèlman nan mikwo Google la pou rechèch la li menm kapab lanse pou kont li byen rapid. Mwen konnen gen anpil moun ki an difikilte pou yo aktive Google Assistant nan telefòn yo. Ebyen jodi a mwen pote videyo sa pou nou. M ap mande a chak grenn moun k ap gade videyo sa pou nou ba videyo sa yon grenn like epi pataje l. E si w poko abòne avèk chanèl la, w ap voye je w anba videyo sa, w ap wè bouton ki make s'abonner oubyen subscribe, sa depan nan lang li ye a, w ap peze l. W ap vin wè yon ti klòch, w ap aktive ti klòch la, w ap retire l nan pèsonalize, w ap mete l sou tout. Lè w fè sa, se yon fason pou lè nou lage yon grenn videyo pou l kapab rive sou ou an premye. Ok, men kòman w ap fè. E ou prale nan paramèt telefòn ou. Lè w rive nan paramèt telefòn ou an, w ap antre nan paramèt. W ap chèche paramèt la avan. La m rive nan paramèt. Ou antre nan paramèt. Kounye a la, ou prale nan Google. Ou peze Google. Kounye a la, kisa m ap fè? Pase dwèt mwen. Ok, mwen pase dwèt mwen. Lè m rive nan Setting for Google App, mwen peze. Li mennen m la. La, mwen menm, mwen prale nan Search, nan Search, Assistant, Assistant e Voice. Eskize m si m mal pwononse. Ebyen, n ap antre ladan. Ok, lè w rive la, kisa w ap fè? Kote ki make Google Assistant, w ale, w antre ladan. Kisa w ap fè kounye a? Kote w wè ki make Hey Google e Voice Match, ou teke l. Ok. Nòmalman, kote w wè ki make Hey Google la, ou kwoche bouton sa. Si l te dekwoche, w ap kwoche l. Ok, la m kwoche l. Kounye a, tout bagay ok. Tout bagay ok, kounye a, mwen mèt fè back kounye a. Ok, mwen aktive l la, ou kapab fè lòt bagay toujou, si w vle. Ou kapab chèche modèl vwa w la. Anba la. Mwen menm, e pa sa ki te enterese m. Se montre m te bezwen montre nou. Epi, m ap back. Epi, mwen pral montre w kòman pwosesis yo pral dewoule. Kounye a nou fè back nèt. Ok. La, n ap gade bouton sa k anlè a la. Sou premye paj telefòn nan la, sou premye paj telefòn nan la, ou wè bouton sa, ti mikwo sa ki anlè sa. La, se avè l ou pral pale. Lè w pale avèk, lè w teke ti bouton sa, epi ou poze nenpòt kesyon, nòmalman, Google reponn kesyon ou poze l la. M pral ba w yon egzanp. Comment s'appelle le président d'Américain? Le président des États-Unis est Joe Biden. Ok. Èske nou tout wè? La ou kapab poze Google nenpòt kesyon ou vle, epi l ap reponn ou. Ou fè rechèch la, ou pa bezwen al ekri, ou poze kesyon. Se videyo sa m te pote pou nou. Mèsi anpil tout moun. A la pwochèn. Yon pi bèl, pi bèl, pi bèl videyo. Pa bliye pataje, kòmante, epi kite yon grenn like. Mèsi anpil.